Swa w esplike m moun ki voye mesaj sa ba ou a, swa mwen m avè w pa ansanm ankò. Yo, oh. E mesye, depi m chita la mesye, lè foutbòl mwen ka pase. Bon al jwe foutbòl tou mesye. Toujou ap jwe foutbòl nou menm. Bon kounya moun granmoun nou, gade bab nan figi yon nèg la. An sa e se foutbòl e jwèt timoun li ye. Se pa jwe moun chache fè kounya tande mesye. Aben, sa k ye, mwen, a kilè n pral fè bal? Oh! Mwen m gon ti Depi w vle m sou, depi w sou sa m sou sa mwen. Ou sou sa m sou sa. Li gentan 4 è. Nou pral dèyè l. Li gentan 4 è. N ap fon ti poze toujou. N ap fon ti poze. Li gentan 4 è men. Depi maten m pale avè w. Oh, men bèl men mesye. Non, nou pa t ap ka ret la tou non mesye. Non, ann tou al dèyè bal. Pase m te gon bagay m pral dèyè. Mwen menm. Sa fè lontan wi cheri. Ou vin pi bèl wi. Ou sou kè m. M santi sa wi. Ou sou kè m tou. Epi tou pa janm vin wè m. Bon. A m pa gen tan cheri. Ou konnen travay la. Fò m travay pou m ba w kòb. Menm si sa. Apre sa. Anyen non cheri, mwen rad la m ap gade. Depi m gentan pran, m pa bezwen pran anyen. Ou bèl anpil wi. Mèsi boo. Oh la la, gade yon fanm gen nan menm seyè. Seyè. Oh baby. Baby, talè wi. Pou sa w pran la cheri? Kiyès sa? Han, manman m. Manman m l ap mande kote m ye, ou konnen m sòti bonè. Talè non, pa di m sa, sa pa manman. Oh, matant mwen an wi. Matant ou nan otèl? Oh, matant, sa vle di matant mwen pa gen dwa pou l al nan otèl, cheri? Serye? Ou pran m pou aplim? Non, matant mwen. Ok, esplike m mesaj sa, silteplè. Bon m di w matant mwen, cheri. Ou pa ka di matant ou, swa w esplike m moun ki voye mesaj sa ba ou a, swa mwen m avè w pa ansanm ankò. M pa wè ki pati m ka pran ankò non.